M salye tout moun ki pral gade videyo a. Se yon plezi pou n kapab la ansanm avèk yon jwè lenbe, yon talan. E mwen akonpanye ansanm avèk yon lòt jounalis ki gen nan vil la, yonn nan gran k ap fè yon gwo travay. Ebyen, nan kominote Lenbe a, nou pral bay yon ti tan pou l kapab di kiyès li ye. Mwen menm k ap pale avèk nou la, se mèt vil la. Deja, m di yon gwo bonswa a tout entènot nou yo ki pral gade live sa. E m di bonswa a staff La Plède Football Club. E non pa m se Merizier Guyvenot, m gon ti non gate Mèt Nono. M se direktè spòtif de la radio Expérience FM, si devan tout moun konnen Concorde FM. E m se sekretè AJOSLI, epi tou m se PDG Mèt Nono Info Plus. Ok, e le tan pou n kapab bay jwè a yon ti tan pou l kapab prezante li e bay fanatik Mèt Vil la e fanatik balon won an, nou kapab di l konsa. E le tan pou n di bonswa a kòlèg la, pou l kapab tou, ebyen, salye moun ki pral gade videyo a. Bonswa Mèt Vil la, bonswa Mèt Nono Info Plus. Donk, non pa m se Oba Jacques Maï Verdi Michel, se yon jèn jwè k ap evolye Lenbe. Ok, e jan ke n tande l la, se Oba Maëvens Jacques Michel, ki se yon jwè, ebyen, k ap evolye Lenbe, ebyen, ki pral gen pou l kapab fè yon deplasman. Ebyen, nan ki laj ou te kòmanse jwe foutbòl, Oba? Donk, nan laj m kòmanse jwe foutbòl, se a laj de 8 an. 8 an, m gentan antre nan klèb La Pléiade Académie Football. Donk, se laj sa. Ok, e kanmenm ou gen yon tan ke ou te fè nan klèb la, ou pral deplase, èske ou kapab bay fanatik yo ki leson ke ou pran de klèb sila, ki se La Pléiade? Ki leson ou pran nan klèb sa? Leson m pran nan klèb sa, se li menm ki bon klèb fòmatè mwen, se li ki degoche m an mòd kreyòl la, li degoche m, ke m pa t ka choute menm. Donk, malgre sa, coach Dalen Toby te gen anpil pasyans avèk mwen. E m ap di mèsi anpil coach Dalen Toby. Donk, se vrèman yon plezi pou mwen pou m ka degaje tout santiman m gen pou klèb sa e pou coach la tou. Ok, e kisa tou ou pa t apresye nan klèb la? Pa gen anyen m pa t apresye nan klèb la paske tout sa coach la te di nou, malgre nou konnen li pa bon pou nou, e li la bon pou nou tou. Donk, se disiplin. Donk, m te vrèman apresye tout bagay nèt. Pa gen anyen m pa t renmen menm. Ok, Nono. Ok, kesyon pa m, Oba Maëvens, e ki konsèy oubyen ki mesaj w ap voye bay koyekipye w yo? Donk, mesaj m ap voye bay tout koyekipye m, se travay, met disiplin. Si jounen jodi a ke m pral deplase, se paske se travay m travay e m met disiplin nan mwen menm ki fè jounen jodi a m ap deplase. Ok, lòt kesyon m ap poze w, Oba Maëvens, ak ki rèv ou deplase? Donk, rèv mwen deplase, se devni yon jwè pwofesyonèl, pwofesyonèl. Ok, pou n kapab fini, piske n konnen gen lòt aktivite ki pral fèt, e m panse nan yon ti tan, n ap gen pou n kapab pote plis kesyon pou fanatik yo, swa ke lè w retounen nan peyi a. Men li t ap bon pou w kapab di moun yo nan ki klèb ke w pral jwe la wi, Maëvens. Nan ki klèb ke w pral jwe? Klèb m pral jwe ladann nan, li rele Aston Villa Lions FC. Donk, li se nan peyi Gwatemala, Antigua. Ok, ebyen, nou di w mèsi, mèsi anpil, e mèsi tout moun ki pral gade videyo a. Se te yon plezi pou n te kapab genyen Obama Evens nan mikwo Mèt Vil la. Mèsi Mèt Vil la e mèsi Mèt Nono Info Plus, ke n ap kontinye travay la. Mèsi. Dakò, pou n konkli, ankò yon fwa nou remèsye jèn foutbolè sa, jèn milye ofansif sa, ki se Oba Jacques Maëvens. E m kapab di nou remèsye Mèt Vil lan tou pou gwo travay l ap fè nan mond lan. Nou remèsye tout konfrè laprès E m kapab di konsèy m ap voye mèt vil lan bay jounalis yo oubyen konfrè laprès yo. E m swete nou toujou mete limyè sou jèn yo oubyen toujou mete limyè nan bagay pozitif. Dakò? Mèsi. Se te Mèt Nono.